Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman pou w kreye yon USB kle pou ka demare laptop Apple avèk n ap montre w tou kòman w ka fè sa tou sou Windows. Ret branche, n ap tounen aprè poz la. Mèsi paske w rete branche. Nan videyo jodi a, jan n te di w nan entwodiksyon an, nou pral montre w kòman pou kreye yon USB kle pou kapab itilize nan Apple. Pou ki rezon? Gen anpil moun k ap mande kesyon, pou ki rezon m oblije kreye l? Ou pa oblije kreye l, men dèfwa lè iOS la konn soti ou update nan vèsyon ki nouvo vèsyon yo genyen an ou update ladann. Dèfwa li konn pa fin stab e gen moun ki konn gen pwoblèm avè l, li pa vle ouvri lojisyèl ke yo genyen. Donk yo konn vle downgrade, yo konn vle ale nan vèsyon yo te genyen avan an. M pral montre w kòman w ka sovgade vèsyon sa a lè w deja lè w t ap telechaje l la. Epi m pral montre w tou kòman pou ou mete l sou yon USB kle, konsa si w gen yon zanmi w ki ta gen pwoblèm li pa genyen l ou kapab pase l li. N a pral montre w li etap pa etap sou Apple, apre sa Windows n ap fè yon ti pase tou kout sou li pou n ka wè kòman w ka fè sa. Ann al gade. Genyen, w ap bezwen yon USB kle ki genyen pou minimòm 8 gigabyte ladan l. Ou prale nan System Settings, Software Update, paske ou vle sovgade l. Ou pa vle tou enstale l, ou vle sovgade l konsa w ap gen fichye a. M pral montre w mwen genyen l la deja. M al nan aplikasyon. Mwen genyen, m genyen l la deja, donk m gen High Sierra, m gen vèsyon avan paske m toujou sovgade yo. M pa kouri enstale yo konsa, m toujou sovgade yo. M pral montre w kòman pou fè sa. Paske si w annik fin telechaje l epi w tou, ou tou enstale l, ou p ap genyen fichye sa ki rete la. An pasan, si w poko abone avèk Teknoloji an Kreyòl, pa bliye fè sa kounye a menm, ok? Automatically keep my Mac up to date. Pa janm seleksyone sa. Mwen menm mwen pa fè l pou yon rezon, pou yon lòt. Non. Mwen bezwen fichye Catalina. M pa vle tou upgrade la, m bezwen fichye Catalina. Ou kapab annik ale la, ou fè more info, l ap voye w sou paj Apple a dirèkteman. Lè w rive sou paj Apple a, ou kapab fè upgrade now. M kwè vèsyon mwen ye kounye a la, se, yeah, m sou Mojave toujou. Donk, High Sierra te avan Mojave. Kounye a la, se Mojave 10.14.6 mwen ye toujou. Donk, m ka update pou Catalina paske mwen gen egzijans yo mande pou Catalina a, mwen genyen l nan laptop sa, mwen kapab fè l, men m pa deside fè l. Ok? Kounye a la, m ale nan Mac OS, mande m password mwen. Pwosès la pran yon ti tan, li pran yon ti tan, men li vo tan li pran. Ok, kounye a yo mande m èske m si ke m vle telechaje Catalina, m di wi, m vle telechaje l. Bon, sa pral pran yon ti tan, donk, n ap tounen. Li pral pran 45 minit. Oh! Wè tout tan l ap pran. Donk, m pral fast forward videyo a, m al avanse l, epi n ap wè apre li fini. Ok? Ok, men la, men la, nou p ap enstale l, nou p ap enstale l, n ap kite l, wè, li tou monte. Donk, lè w gen l konsa, li tou monte pou ta enstale l. Si w klike kontinye, l ap tou enstale. Nou p ap enstale l. Nou pral fèmen l. Pou fèmen l, ou ka wè l pa ba w kote pou swa minimize l. Ok, n ap jis quit. N ap kite. Kounye a, sa w pral fè, ou prale, èske USB w, mete USB w la. Gen USB mwen, m mete l kounye a la. Sonje m te di w sa, tout sa ki nan USB a, l ap efase l. Ok, nou fin telechaje tout bagay kounye a, w ale nan aplikasyon, w ap wè sa m te genyen deja, epi nouvo sa ki genyen la. Ou prale nan klik dwa, epi w ap fè Show Package Content, epi w ap klike nan Content, Epi ou prale nan resous. Lè w rive nan resous, ou pral chèche Create Install Media. Li la kounye a la. Donk, lè w fin genyen l, ou prale sou Terminal. Mwen tou genyen l la, oubyen tou ka tape Terminal la. M ouvri Terminal. Ok, terminal ouvri, kounye a la, premye bagay w ap fè, w ap tape sudo oubyen sudo. S-U, dezole. S-U-D-O. Epi w fè espas. Kounye a w ale nan kote ki te make create. Epi ou pran l, ou mete l, ou rale l, ou mete l nan tèminal la. Lè w fini, kounye a la w ap tape dash, dash, volume, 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 dezole, mete volume, volume. Lè w fin met volume, ou mete espas. Kounye a ou pral chèche kote USB a ye. M prale la pito. M gen USB sa a la, m te enstale l deja, m pral reenstale l ankò, sonje m di w sa, tout sa w gen sou USB a ap pèdi, donk toujou make sure w telechaje l. Ou prale nan go, ou prale nan go to folder, epi w ap tape slash volume avèk S, epi w ap fè go, epi l ap ba w tout volume ou gen nan laptop la. Kounye a w ap pran, e non USB m nan se install, M ap pran non an, m ap rale l, mwen mete l anndan terminal la. Lè w fin mete l, kounye a la ou kapab fè enter oubyen return. Li pral mande w pou password ou, w ap mete l. Apre sa w ap fè enter oubyen return. Kounye a l mande w èske ou vle kontinye, paske l pral, l ap retire tout bagay ki gen sou USB a. W ap di l Y pou yes, epi w ap klike enter oubyen return. Wè l ap, li kòmanse retire tout bagay. Se yon pwosès ki pran anpil tan, donk m ap kite l, kounye a la, m ap kite l travay, epi n ap tounen apre lè l fin a 100 pou 100 pou ka wè kòman sa ye, ok? One hour. Ebyen, jan w ap gade a la, nou fini. Ou ka wè li efase tout sa k te gen sou USB a, epi li kopye tout sa k te gen sou USB a, epi li fè disk ki pou demare a. Jan ou wè la, li pran tan, se yon pwosès ki ka pran nenpòt 1 è a 2 zè de tan pou sèlman sa fèt. Donk, lè w ann al gade sou USB a, w ap wè USB a la ki genyen tout, ki genyen Catalina sou li la. Li gen Catalina sou li, m pral montre w kòman ou kapab enstale l sou laptop la pou kont li. Ann al gade kòman pou fè sa. Men m ap sèlman montre w kòman ou menm lè w fin gen kle sa a, kòman ou kapab enstale l. Ann fèmen sa. W ap peze bouton opsyon. Epi w ap peze bouton ouvri a. Epi w ap kenbe l pou jiskaske li parèt. Ok. Kounye a la lè l parèt, l ap ba ou, wè la, li mande w èske ou vle enstale Catalina. W ap di l enstale. Kounye a la, li pral kòmanse enstalasyon Catalina a pou ou. Nou p ap fini tout enstalasyon an, men ou wè kòman pou fè l. Kounye a nou pral pase a kòman ou kapab kreye yon fichye ISO oubyen iso pou Windows ke n ap fè byen rapid. Nou p ap pran tout tan sa a menm jan ak map, menm jan avèk Apple a, n ap fè sa li menm byen fasil. Ann al gade kòman pou fè sa. Kounye a m pral montre w kòman pou fè sa sou Windows. W ap bezwen yon USB ki gen pou minimòm 8 gigabyte sou li. Si se a DVD ou sèvi, w ap bezwen yon DVD ki genyen doub layer ladan l. Sa vle di, paske m konnen maksimòm DVD se 4 gigabyte. Donk, w ap bezwen yon DVD ki ka fè anrejistreman doub. Ann al gade kòman pou fè sa. M ap mete tout lyen ke m itilize yo konsa si w bezwen ale sou sit Microsoft la pou ka ale. Ann gade kòman pou fè sa. Ou prale sou microsoft.com/english-US, Lyen an w ap jwenn li anba. Ou prale sou, si se update w ap update Windows, ki Windows ou bezwen, w ap klike sou Windows 10. Update, si se kreye w ap kreye tou, ou kapab ale nan download. Lè w fin download, mwen menm mwen te telechaje l deja, yo gon media pou tou kreye l, ou p ap bezwen gen pwoblèm pou kreye l. Donk, m te telechaje media a deja, men media a la, m te telechaje l deja. Donk, lè w fin telechaje media sa, se mesaj sa yo w ap jwenn si w bezwen enstale. Rezon ki fè m fè l nan fason sa, se paske dèfwa ou pa ka ale, gen moun nan se annik yon fichye yo ba li, yo di, hey, m gen Windows 10 la wi, m gen l sou yon USB wi, ou vle ISO a? Epi moun nan pran l. Donk kounye a la, ou menm w ap bezwen mete l sou yon USB. Mete l, annik mete l sou yon USB konsa, li p ap yon USB ki bootable. Sa vle di ke demare pou annik mete l nan computer a pou li demare konsa. Donk fò w ale fè kèk bagay ladan l pou li demare. Donk m va montre w kòman pou kreye l. Epi w ap bezwen yon lojisyèl. Mwen menm sa m sèvi avè l ke m renmen anpil la, se Rufus. M sèvi a Rufus paske mwen renmen Rufus anpil, paske li pòtab, m pa menm bezwen enstale l sou òdinatè a menm. Ok, Rufus gentan rekonèt li. Kounye a la, mwen genyen, montre nou kòman, ok. Li di m, èske m vle upgrade PC a, oubyen èske m vle kreye yon enstalasyon media tankou yon USB, m di l wi, se sa m vle fè. Apre sa, li di m ki architecture mwen vle. Èske se 32 bit oubyen 64 bit. Donk, le plus souvent, oubyen tou lè de. Donk, m mete 64 paske le plus souvent, laptop yo se 64 yo ye. M pa prèske wè 32 bit ankò. Kounye a, li tou di m, èske mwen vle tou kreye yon USB kle? M di l non, m jis ban mwen fichye ISO a. M pa bezwen kreye l, m jis bezwen fichye ISO a pou m ka, alò m sovgade l sou laptop mwen pou si m bezwen fè yon lòt bagay, kòmsi bay yon zanmi. Ban m ba nou yon ti poul. Donk, Windows 10 nan, m ap pale ba, m ba nou yon ti poul. Windows 10, si w gen yon Windows 10 ki pa gen aktivasyon kle ladan l, ou kapab ale, si w gen yon machin ki se Windows 7 pwofesyonèl, ou kapab pran kle sa ki sou bwat la epi w aktive l avè l. Ok? Ann kontinye. Donk, m di l next, epi m kontinye, donk li sovgade l pou mwen. M pa bezwen sovgade sa ankò paske mwen gentan genyen l, mwen gentan genyen li la. Mwen gentan genyen li nan dokiman m. M gentan genyen li la. Donk, m pa bezwen fè l. Pwosès la pran yon ti tan. Donk, mwen pa oblije refè l ankò. Ann ale ankò sou Rufus. Lè w al sou Rufus, ou genyen, kounye a, ou genyen disk or ISO. Se sa nou bezwen. Nou pral klike sou li la, epi n al chèche kote ISO a ye, oubyen ISO, epi w mete li la. Donk, w ap gade pou wè la, ou genyen de patisyon. Se sa ki enpòtan pou w gade. Ou genyen de patisyon. Ou gen patisyon MBR, ou genyen GPT. Ou genyen GPT, ya, PT, ya. Ou genyen GPT, ou genyen MBR. Ou wè, otomatikman li tou monte sou GPT. Poukisa? Paske m kwè ke laptop w ap fè a se yon nouvo laptop. Paske nouvo laptop yo, BIOS yo, se patisyon GPT yo ye. Men si w genyen yon ansyen laptop, ou kapab chwazi MBR. Ou kapab chwazi MBR. Nou chwazi GPT. Epi ou di l start. Sonje ke l ap efase tout sa w genyen sou USB a. Donk, asire w ke tout sa w genyen yo gentan efase, ok? Epi nou klike OK. Kounye a la, l ap fòmate, l ap fè USB kle sa a pou nou, kote ke nou pral ka boot, nou pral ka demare konpitè sa a avè l pou nou refè l, jan Ayisyen yo di a, nou refè konpitè a. Ok? One hour later. Ok, jan w ap gade a la, kounye a la, USB sa a fin kreye. M pa t ba li yon non, donk li toujou rele ESD ISO, paske m pa t ba l non, donk li kreye tèt li jan l vle. W ap wè la, men fichye a la, setup yo la, epi boot EFI a la, donk avèk USB sa, ou kapab enstale yon, si w mete l sou yon Windows laptop, ou ta sipoze anfòm pou w enstale Windows. Ok, li p ap aktive, Windows la p ap aktive paske fò w achte Windows la pou genyen kle aktivasyon an. Mèsi paske w te gade videyo sa avèk nou jodi a, nou apresye sa e nou apresye w tou. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, sa w ap tann? Fè sa menm jodi a, pataje avèk yon zanmi. W ap jwenn Teknoloji an Kreyòl sou Facebook, YouTube ak Instagram. Oubyen tou, ou ka ekri nou sou teknolojiankreyòl@gmail.com. Vizite sit wèb nou an ki se www.teknolojiankreyòl.com. Si w gen yon kesyon pou nou, pa ezite fè nou konn sa. Ou menm ki deja abone, mèsi. E ou menm ki poko fè sa tou, klike bouton anba, klike bouton notifikasyon an, konsa chak lè nou lage yon videyo, w ap gentan konn sa. Donk, n ap wè lòt wikenn si Dye ve. Babay.